La vie. L'amour. La paix. Bienvenue à tous et à toutes dans la cité. Jodi a nou santi n kontan pou n pale d'on sijè daktyalite ase enteresan e anpil moun te pwopoze nou anndan site a. E jodi a nou rale site a nou mennen ba ou. Nou avèk on pakèt timoun, granmoun ke n pral pale avèk yo de site an. Men byen avan, nou pral gade, fè on ti rale mennen vini sou sitiyasyon ki ap pase pa rapò avèk deplase yo. Aktyèlman, nou a plis pase 1 milyon deplase anndan peyi an e nan Lwès lan sitou. Nou jwenn deplase nan lekòl, nou jwenn deplase nan legliz, nou jwenn deplase kay moun, e gen moun ke yo pa menm ka konte, paske se kay yon moun ke yo ye, ke yo pa menm kontabilize. Donk, an tèm de deplase, nou pa menm ka konnen konbyen deplase n genyen. Pou moun ki ap gade nou ou ki ap tande nou, lè nou pale de deplase nan moman sa a, n ap pale de moun ki kite lakay yo, ki kite zòn lakay yo, ki al lakay yon moun oubyen k al sejoune nan yon legliz oubyen k ale nan yon lekòl, ki kouri, kite, gen moun ki konstwi kay yo ki kouri, gen moun ki te nan fèm ki kouri, gen moun ki t ap lwe kay ki kouri, tout moun ap kouri. Donk, anndan Pòtoprens lan oubyen nan Lwès lan, majorite moun nan kouri. Tout moun nan kouri. Donk, ou ta di moun sa pa kouri, lòt moun ap di w li menm se nan kouri li ye. Ou ta rele moun sa di w ap vin lakay li, li di w li menm li se nan kouri. Lè sa a, ou oblije swa al nan yon legliz, oubyen al nan yon lekòl, oubyen al nan nenpòt lòt enstitisyon pou kapab jwenn yon kote pou dòmi. E pandan n ap pale a la, menm nou menm k ap fè emisyon an, tout moun nan kouri, tout moun pasi pala, sa ki pèdi kay, sa kay boule, eksetera. Donk nan site a, tout sa yo ap pase e sijè a anpil moun te mande l e jodi an nou pote l pou nou e nou pa pote l pou nou avèk de moun k ap vin pale konsa konsa non, nou pote l pou nou avèk moun site a menm, anndan site a, ki viv moman yo, ki wè sa k ap pase yo e yo menm yo pral esplike nou lavi yo anndan site a. Avan nou pran premyè poz nou, n ap fè, n ap mande moun yo, èske nou anfòm? Si nou anfòm, di vive la vie, vive l'amour, vive la paix. N ap pran premye poz nou, n ap tounen. Pour vous qui êtes à la recherche d'un vrai bien-être, désormais, je vous propose DGD Salon du Bien-être. Là, vous trouverez les services que voici. Psychothérapie, physiothérapie, soins corporels de la tête aux pieds, lavage cheveux, facial, onglerie, massage, relaxant thérapeutique, sedoir, pierre chaude, madérothérapie, aromathérapie, relooking, thérapie nutritionnelle. À DGD Salon du Bien-être, le modelage de votre prestance est assuré. Pour information, appelez au 40 69 46 32, 37 50 34 83. Email dgdmultiservice@gmail.com. La paix. Dans la cité. L'amour. Dans la cité. La vie. Dans la cité. Nou retounen aprè premyè poz nou nan site a. Nou pral pale avèk moun yo pou konnen sa k ap pase, kòman sa ye, paske nou konnen jan sitiyasyon an ye, pèsòn pa epanye, tout moun se menm sitiyasyon an, kèlkeswa zòn ke w ap viv la. Donk la nou pral pale avèk kèk moun ki otou de nou, paske fò m di nou jodi an, mwen p ap di nou ki kote mwen ye, mwen nan yon sit kote ki resevwa moun ki kouri kite kay yo, soti nan dè zòn ke nou pa bezwen di efektivman ki kote yo ye egzakteman, men yo nan yonn nan sit ki nan depatman Lwès lan, kote y ap viv, se la yo vin sejoune pandan on tan, e y ap pase tan sa a la, yo pa konn pou ki lè yo la, e se yo menm ki pral di nou depi ki lè yo la, kòman yo te fè rive la. N ap pase avèk moun ki pi pre nou an, sa n di? Oubyen pi lwen? Hein? M ap kòmanse pi lwen. Kòman, kisa ki mennen w la? Kòman nou fè la? Depi ki lè nou nan espas sa a? Mwen menm, mwen gen 2 zan 4 mwa la, depi menm gen 3 zan depi pwoblèm sa ap travèse nou. Lè m t ap travèse nou, yo te kouri dèyè m, mwen sove avèk de timoun a 15 goud nan men m. Mwen te ale Koray, nan Estòf la, yo vini yo met dife sou frè m. Yo tire l, yo boule yon jèn fi 19 an pou nou. Nou pa sove anyen, anyen, anyen. Depi lè a m nan lari, yon jou m dòmi la, gen pafwa nan lari nèt nèt nou dòmi, lè m vin, lè m te resi te vin nan legliz la, la l te tan, l te lè. Tout bagay nou boule, tout ti komès mwen m pèdi, m pa sove yon goud, m sove ak timoun yo a 15 goud nan men m. Kòm tout, m ap mande leta peyi a, kisa Avan w mande leta peyi a, sa w ap mande l la, ou di w sove avèk 15 goud nan men w, e lè w di w sove avèk 15 goud, kòman avèk 2 timoun, kòman w fè viv? Epi kot papa timoun yo? Papa timoun yo pa la. Papa timoun yo pa la, papa timoun yo mouri depi 2006. Papa timoun yo mouri depi 2006, mwen lage. Gen pafwa e kot yon zanmi, m gen dwa chita m lave 2 grenn veso pou zanmi an, gen dwa ban m yon pen oubyen yon kiyè manje, m viv pa lafwa. E gen jou m pa jwenn. Wi, yo la. Avèk 15 goud lan, kòman w te fè? Mwen ak 15 goud la, menm machin menm li pa t ka peye pou l te mennen m kote m te ye a, paske se Kanaran m te ye. Ok, ou soti Kanaran, ou vini la, kòman w fè ateri la? Kòman, èske se a pye ou vini, kòman w fè? Monchè, mwen pa fin vin a pye nèt. Lè m rive bò pòs Kanaran, m di yon moun lage jenn gason sa anba pou mwen, mwen menm a tifi a, m te mache a pye pou m rive la. Men w pa t konnen kote w t ap vini an? Non. Kòman w fè rive la? Yon moun ki mennen w? Kòman m fè rive? Mwen mande, m rive la. M pa t konnen non. Ok. Ok. Bon, nou gade, bon, nou gade ak je nou, nou tande ak zòrèy nou e sitiyasyon an. Nou pral gade avèk kèk lòt moun, èske se menm sitiyasyon an, depi konbyen tan l la, eksetera, paske kouman, e se yon chif ki gwosi de tanzantan. Donk yo pase de a 300 mil deplase, kounye a nou a plis de milyon de deplase atravè depatman Lwès lan. Donk la, li se yon chif ki ase enpòtan pou kapab genyen yon rega ki fikse sou li e konnen kisa bagay la ye e kòman n ap fè avèk li. Bonswa bèl madam, kòman w ye? Bonswa madam. Depi kilè w la? Ebyen mwen la depi 2023. Mwen la an fevriye 2023. Mwen vin la. Mwen te Kanaran 3. Bandi kouri dèyè m. Fevriye 2025, sa fè w 2 zan. Ok. Bandi kouri dèyè m. Li boule kay mwen, tout afè m nèt. M te gen 5 timoun nan men m, m t ap kouri, m pa t konn kote m ta prale. M gen youn ladan l, men e 6, le 6 m te genyen, kounye a m rete a 5. Gen youn ki mouri nan men m, yo tiye l a bal. M pa t, lè m kouri, li kouri, e kouri l ap kouri, bal pran l. Menm jwenn yo pa kite m jwenn kò a. Kote m t ap kouri, m pa t konn kote m prale. Se lè m te nan lari, epi m di, lage m, m pa konn kote m prale, m sou de pye m. Epi se nan demen si Dye vle m jwenn yon moun ki ban m yon enfòmasyon. Li di m konsa, gen yon madam m konnen ki ka resevwa w, m ap mennen w kote l, m ap mennen w kote l. M ap mennen w kote l. Kounye a lè l mennen m kote a, m jwenn ti kote a, m pare tèt mwen. Depi dezan m la, m ap pase mizè, m ap pase mizè. Pa gen lavi pou nou, nou pa ka viv, nou pa ka viv. Bon, sa bagay nou jwenn ti dlo nou bwè. Nou jwenn ti dlo nou bwè, sa nou jwenn ti dlo benyen, se yon manman lavi li ye l ede nou. Nou jwenn ti dlo nou bwè, nou pa nan achte dlo nou pou nou benyen, nou jwenn dlo nou bwè. Enben se li ki ede nou, men nou pa janm jwenn yon leta pou ki ede nou, pou ki vin pote nou sekou. Nou la n ap viv. Ok, e nou konnen viv vle di manje, bwè, dòmi, kòman sa ye? Èske nou manje? Èske nou bwè? Kòman nou viv? Kisa w fè? Bon, nou pa manje. Pafwa si nou gen yon bagay. Non, pa di w pa manje, si w pa manje w ap mouri. Wi, nou manje, ka fè nou, men kòman nou manje? Si nou jwenn yon moun ede nou, nou manje, men nou pa manje chak jou. Nou pa manje chak jou, gen de jou nou leve, si nou pa ka moute chodyè, nou manje ti pen, dlo sikre. Men ti pen dlo sikre pa ka bay moun lavi. Lè w jwenn yon diri blanch, ou manje l. Men sa pa rele manje paske lè nou lakay nou, nou te konn viv, nou te ka moute chodyè. Men si kounye a ou pa gade lè w leve, menm chodyè ou pa ka moute. E kesyon, e menm jan ou pa ka manje. Ok, ki kantite nou ye, nou evalye nou nan sit sa, konbyen moun nou ye o total? Nou pa konnen? Pa konnen yon kantite nou 3, yon 300 bagay, yon kantite bon m pa ka fin. 493 fanmi. 493 fanmi. Ok, lè nou di 493 fanmi, sa vle di kisa? Èske se manman, papa, pitit? Kòman sa ye? Pou nou bay plis esplikasyon pou moun yo kapab konprann. Anben, se manman ak pitit yo. Gen de lè papa yo pa menm bò kote nou, gen de lè yo pati al chache lavi pou yo wè sa yo ta pote pou nou. E 493 fanmi. Bon, mwen menm, espas sa se yon espas ke m konnen, m pa konnen k ka kenbe tout moun sa yo. Donk, e kòman nou dòmi, kòman nou viv? La gen 493 fanmi. Nou kwense, youn kwense avèk lòt. Se konsa nou fè l. Lè lapli tonbe, dlo vide, nou leve nou chita. Nou leve nou chita pou nou tann lapli a pase, oubyen pou nou chèche dlo. Men gen 493 fanmi. Tout tant yo anlè a se moun. Men nou menm nou pa nan tant la, nou dòmi nan legliz la. Ah, ok, sa vle di gon pati moun ki nan tant yo anlè, epi gon pati moun ki anndan nan legliz, epi dèyè la gen, paske m konnen gen yon kantite timoun ki la tou. Donk, e si nou tout sa la, e nou aranje nou, nou viv kanmenm? Wi. Nou aranje nou, nou viv kanmenm. Gen moun tou ki gen timoun yo, apò de dlo a, lè lapli tonbe, yo mete l dòmi ka zanmi. Pifò timoun, kay, yo mete yo dòmi ka kot yon zanmi, paske w konnen sa n ap viv la, gen timoun ki pa ka viv li. Nou menm nou granmoun, nou reziye nou, nou viv li. Men gen timoun yo kay vwazinay yo mete yo, yo sipòte l pou yo avèk tout timoun yo pa la espesyalman. Ok, e nou pral touche yon aspè talè ki ase enpòtan, ki se pati lekòl lan, men se avèk timoun yo ke m ap touche l, pou m konnen e kisa sa ye. Men avan m touche pati lekòl la avèk timoun yo, men m ta renmen mande nou grenn kesyon, èske timoun yo al lekòl? Chak moun ap reponn pou tèt pa yo. Mwen menm, mwen gen timoun pa m yo, yo te kòmanse lekòl lè pa avan. Tankou 2023, m t ap vann kwabosal. Mwen gen yon ti jèn gason la, li te lekòl. Li te lekòl, pandansetan vin a m ap kouri anba katouch, kouri. Lè m fin met yon bout bagay bannann atè oubyen yon panye tomat, m kouri, katouch fè m kouri kite l atè. Kounye a lè m te vini, m te di timoun yo sa. Yo di, manmi, ke w mouri, pito w rete w pa al vann. Mwen te vin chita. Depi lè m te vin chita, ti aktivite m te gen lakay la, lè yo potko pran kay mwen mete dife ladan l. M te viv avèk timoun yo, men tankou depi lè mwen, yo vin bagay la, timoun yo pa al lekòl. Timoun yo pa al lekòl, mwen gen yon ti demwazèl la ki nan 1 an lekòl, 1 an lekòl, m te kòmanse fè efò avè l. Li chita tou depi li vini, li pa ka al lekòl, 1 an lekòl la, li chita. M gen yon ti jèn jan tou, li manke yon ane pou l te fini klas filo l. Sa vle di yo chita yo pa al lekòl. M pase m pa gen mwayen nan men m, m pa gen lebwa. M pa gen lebwa nan men m, m oblije chita yo pa al lekòl. Ok. Èske timoun yo al lekòl? Bon, mwen te gen youn k al lekòl, men se yon moun ki te konn, ki t ap ede m avè l, li te pran l, li t ap ede m avè l. M gade tankou madi a, li te abite, kote l te abite nan Dèlma 32 l te abite, yo mennen l ban mwen. Yo rele m vin pran l, li nan kouri, kounye a la, se yon lòt kote m al lage l, li pèdi lekòl la, li pa ka al lekòl. Èske timoun ou yo al lekòl? Wi, mèt sit lan fè lekòl isi an pou timoun yo. Wi, mèt sit lan fè lekòl isi an pou timoun yo k al lekòl. Ok, sa se e kesyon ke m ta pral poze la pou m konnen, paske m konnen espas la, li gen yon lekòl ladan, m te bezwen konnen èske tout timoun ki la, yo menm, yo al lekòl. E li gen dwa pa genyen tout klas, si w genyen timoun ki pi gran, nan ki klas li rive? Li rive nan nevyèm ane. Ok, li rive nan nevyèm ane, donk depi yon timoun ou nan segondè, li pa genyen plas pou. Se sitou pou timoun sa yo, m t ap renmen konnen e ki sa yo fè, kòman yo fè pou yo ale lekòl, e timoun ki lekòl nan sit la, kòman yo viv sitiyasyon an. Kounye a nou pral gade, avan m rive sou timoun yo, ke nou pral wè nan lòt pati emisyon an, donk m pral gade avèk nou kisa sa fè, kisa sitiyasyon an, kòman sitiyasyon an rive sou nou. Èske mantalman nou kòrèk? Kisa, ki pwojè ke n genyen? Èske sa strese nou? Èske se yon sitiyasyon ki... Ok, nou mèt pase mikwo a youn aprè lòt. Nou twomatize anpil, nou strese anpil paske sa k ap pase la nou pa konn kote pou nou fè. Lè nou fè yon retwo de jan nou te konn ap viv lakay nou avèk nan kan la se de bagay diferan. Nou pa viv byen, sèlman n ap priye Bondye kilè sa ap chanje pou nou. Daprè ou kilè w panse sa ap chanje? Bon jis lè leta peyi nou di yon mo pou nou. Paske nou nan kouri, nou gen 2 zan konbyen tan la, nou pa konn pou kilè n la, kilè pou nou pa la. Jis n ap tann, nou pa depann de tèt nou. Nan ki zòn ou sòti? Sòti Jerizalèm 7. Nou nan kouri, ou pa konn pou ki tan, pou ki tan depi 2003. Nou nan kouri a, m pa konn pou ki tan, paske mwen m gen 3 zan depi m kite lakay mwen. Kite lakay mwen avèk timoun yo. Gen jou m konn leve, lè n potko rive nan sit la, menm dlo m pa konn jwenn pou m bwose a timoun yo. Y ap kouri. M pa konn pou ki tan, lè w wè m rete, m santi tèt mwen vid, jwè m la m pa ka tande bri, nenpòt ti pale fò, m santi l di m kouri, kouri, kouri. Tèlman pwoblèm yo anpil, tèlman sitirasyon yo m ap rankontre nan peyi. Èske ou te toujou konsa oubyen se kounye a? Non, m pa t konsa. Pandan moman sa yo m konsa, m pa t konsa. Timoun yo, pafwa, lè w leve, timoun nan ap di konsa, manman, bay 10 goud, ou pa gen yon pyas pou bay timoun nan. Timoun yo pa ka manje, yo pa ka bwè. Tout bagay sa yo domine m anpil paske sitan, depi 2006, papa timoun yo mouri. Yo nenpòt ti pale kounye a la, l pote m ale, l pote m ale, li kouri, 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 epi men pou m kouri fèmen. Èske nou konn gen doktè ki vin wè nou nan sit la? Nou konn gen doktè ki konn vin wè nou nan sit la, wi. Nou konn gen doktè ki konn wè, men yo pa fè pati tèt la pou nou. Yo pa fè pati tèt la pou nou. Nou konn gen doktè ki konn vin wè nou nan sit la. Ok, sa vle di se lòt maladi, men yo pa konn gade pati tèt lan pou nou. Ok, kisa sitiyasyon sa fè sou ou? Sitiyasyon an fè anpil enpak sou mwen. Pafwa lè m rete m ap reflechi, kòman m te konn viv, m te konn viv lakay mwen ak timoun mwen yo, pafwa nenpòt jan sa ye mwen viv. Kounye a la m wè m pa ka viv ak timoun yo, pafwa lè timoun yo gen dwa leve yo bezwen yon bagay, m pa ka ba yo l, m pa gen posiblite nan men m. Pafwa lè m leve m santi tèt mwen, pafwa lè bagay la rantre nan tèt mwen se kòmsi m wè se kouri m ta pran kouri, e kòmsi se yon moun ki di m pran kouri. Pran kouri e pete m ta pete kouri, m ale lè bagay yo vin pase nan tèt mwen lè m ap reflechi avèk sa k ap pase kounye a. Ki aktivite w te konn fè, aktivite ekonomik pou antre lajan? Bon, m te konn vire men m fè ti komès, m te konn viv, m te konn vann ti pèpè pou m viv. Kounye a la, m pa ka viv, m pa fè anyen ditou, m pa fè anyen. Èske fè w pa fè a se paske lari a ou pa ka soti al vann oubyen sa ki fè sa? Bon, m pa gen nan men m, m pa gen anyen nan men m pou m soti nan lari a. Menm lè lari a pa ta bon vre, men si m te gen yon bagay nan men m, gen de lè m ta soti, m ta al chèche lari a, men m pa gen anyen nan men m ditou pou m pran lari a. Ok. Manmi, kisa sitiyasyon an fè, ki enpak li fè sou ou? Li fè anpil sou mwen paske jan w wè m ye la e tou malad mwen ye. Nan Kwadèboukè, se Kwadèboukè mwen te ye, bagay la kòmanse Kwadèboukè, pitit mwen pran m li voye mete m kay yon moun. Bon etan bagay la vin cho kounye a la, se chache l al chache m pou m vin la. Men lè m di w sa, bagay la fè anpil efè sou mwen. Mwen pa bon ditou, mwen malad anpil. Jan w wè m nan. Li gen de moman l rete, m gen yon doulè atwoz. Lè w wè l pran m, se rele m ap rele. Se rele m ap rele avèk doulè a, l ap manje m. Kounye a la, mwen vin bò isit, pitit mwen al chache m, yo kouri dèyè m, yo kouri dèyè m kay moun mwen te ye a, moun nan pati, li kite kay li, bon pitit mwen an pa gen kote pou l mete m ankò, li tou vin chache m, li vini la avèk mwen. Men li fè anpil, li fè m malad, m malad nan tèt, gen de moman m rete m pa ka sipòte tèt mwen, li ban m mal tèt, m malad nan zye, tout bagay sa yo. Li fè anpil, anpil, anpil bagay nan lavi m. Men, pou kounye a la, m tou vin la, m pa konnen pou ki lè m la, pou ki lè pitit mwen la avè m, paske li menm, yo te kouri dèyè nou Kwadèboukè, li menm li vini, li mete m kay yon zanmi n, bon, yo vin kouri dèyè n ankò, li vin, l al chache m. Bon, ega m pa konn pou ki lè m la. Konprann, m pa konn pou ki lè m la, e bagay la fè anpil efè sou mwen, epi tou, li fè anpil efè tou sou pitit mwen an tou. Ok, m panse n tande byen sa moun yo di, m pa bezwen fè kras kòmantè, m pa bezwen di anyen pa rapò a sa, n ap pran dezyèm poz nou, n ap tounen touswit. Medam, èske nou tande pale de gam pwodui ijyenik DGD? Se yon gam pwodui kalite ki fèt avèk koton. Li. Li genyen sèvyèt ijyenik, papye ijyenik epi daypè pou tout laj jiska 36 mwa. Pwodui DGD yo se solisyon pou fanm avèk ti bebe. Sonje, pake pwodui DGD yo gen plis nan yo pase tout mak ki sou mache a. Magazen DGD chita kò l nan la Caféière, Dèlma 83. E lè w pase la, gade, ou tou jwenn stidyo bote, restoran, entènèt epi kouran 24 sou 24 pou kliyan yo. Kontakte DGD pou vin pran sèvis avèk machandiz pa w yo an gwo nan 38 82 40 27 oubyen 40 69 46 32. Medam, chwazi DGD tande, se Tafa ki di nou sa. La paix. L'amour. La vie. Nou retounen aprè dezyèm poz nou, kote nou pral pale avèk moun yo pou nou konnen egzakteman kisa yo vle. Paske gen bagay ke yo vle. E se pa tout tan pou solisyon yo ap soti anlè pou yo desann. Sitou nan moman ke n ye la, ki nan sitiyasyon patikilyè, e solisyon yo dwe sòti anba tou pou yo monte. Nou genyen de bagay ke nou vle, jan ke nou ta vle ke pwoblèm yo rezoud. M pral pase nou mikwo a yonn aprè lòt pou n ta di, fè de pwopozisyon a Leta, fè de pwopozisyon a klas dirijant lan, fè de pwopozisyon a moun ke ki ap gade nou, ki ap tande nou, pou di egzakteman, men kòman nou ta vle ke sa rezoud. N ap kòmanse avè w an premye. Mwen menm m ta renmen leta peyi a retabli sekirite nan peyi a pou nou ka alèz. Leta peyi a, m ta renmen nou retabli sekirite nan peyi a pou moun ka alèz. Paske toutotan ki pa gen sekirite, moun pa ka alèz nan peyi a. Se sa m mande a leta peyi a. M ta renmen pou leta peyi a, pou nou ta met sekirite, pou ta gen lapè. Paske san lapè nou p ap ka fè anyen. San lapè nou p ap ka fè anyen paske tout jounen n ap kouri agoch, kouri adwat. Men depi gen lapè, nou tout ap chita yon kote, nou tout ap chita lakay nou, n ap ka fè yon ti komès, nou pa gen anyen nan men nou. Leta peyi a, n ap mande met sekirite nan peyi a, nou ta mande sekirite pou nou viv an sante. Paske jan nou ap viv la, li pa bon pou nou ditou. Li pa bon pou nou ditou, ditou. Nou ta bezwen, nou pa gen anyen nan, nou ta bezwen yon ti komès, nou ta bezwen pou nou ta gen posiblite pou nou ta gen yon ti kote pou nou dòmi, pou nou ta gen kay pou nou rete. Paske nou deyò, nou ap viv jan nou te konn ap viv la, nou pa viv menm jan. Nou pa viv menm jan, nou trese, nou malad, nou pa ka manje, nou pa ka viv. Ta mande lapè leta peyi a. Kòm se nou nou genyen pou nou pale, apremidi a nou pale avèk nou leta peyi a. Se nou nou genyen. Mete, nou bezwen lapè, sekirite nan peyi a. Mwen menm sa m ap mande a leta peyi m nan, n ap di leta peyi nou an ke li ban nou lapè, nou chache se gen sekirite pou nou viv alèz, paske nou mal viv. N ap mande tou pou madam Gina voye nou monte pou nou ta gen edikasyon plis, paske lè timoun nan sot nan nevyèm ane la, nou pa gen mwayen pou nou ta mete l lekòl. Nou oblije chita, l ap gade chak jou. Nou ta renmen pou madam Gina fè sa pou nou, paske se sa n ap mande. Viv madam Gina! Mwen menm m ap mande pou leta peyi a, pou ede nou, pou n soti nan sa nou ye a, pou nou mete lapè nan peyi a, pou n mete sekirite nan peyi a, paske san sekirite nou pa ka viv, nou p ap viv byen. Mete lapè, epi nou menm tou pou nou jwenn yon èd pou ede nou, pou nou konn kòman pou n retire nou nan sa n ye, nan eta n ap viv la, pou nou viv, pou nou viv byen avèk timoun yo, pou nou kòman pou nou viv, lè nou leve, kòman pou nou, sa pou nou di a timoun yo, paske nou santi nou pa kapab ankò, paske nou konnen gen leta nan peyi a, men leta rete la, l pa di anyen, paske l ap gade, l ap gade nou o blan dè zye, l pa ka di nou anyen, se pou leta di yon mo pou nou, pou nou soti nan sa nou ye a, pou madam Jina tou, mete tèt li, ak kole tèt li ak tèt nou, pou nou konnen ki sa l ap di avè nou, pou l ede nou soti nan sa n ap viv la. Mwen mande pou leta yo voye je sou nou, paske nou pa bon ditou. Tout pwoblèm nou gen, nou gen anpil pwoblèm, nou pa ka mache nan peyi a, nou pa ka fè komès, nou pa ka manje, nou pa gen lajan nan men nou. Nou mande se pou voye je gade nou, voye je sou nou, di yon mo pou nou paske peyi a fini. Nou menm nou pa gen kote pou nou rete, nou pa gen kay pou nou rete. Sa, chak kote nou pase, se moun k ap ban nou ti kote pou nou dòmi. Nou pa gen kay pou nou rete. Kounye a la nou vin la, nou vin la se granmesi, granmesi legliz la ki pran nou, li mete nou, ban nou ti kote nou kouche nou pou nou dòmi. Men n ap dòmi an, n ap dòmi a tout strès nan nou menm, a tout kalkil, dominasyon, n ap domine sa k ap pase yo, paske nou pa konnen timoun nou kite dèyè, nou pa konn kòman yo ye. Nou chak gaye on kote, nou on pòsyon anwo, on pòsyon anba, on pòsyon sou kote, on pòsyon nan mitan. Nou mande pou papa Leta di yon mo! Di yon mo pou nou mezanmi, di yon mo! Bagay la rèd pou nou. Nou pa kapab ankò, nou pa gen fòs pou nou pale, nou pa gen fòs pou nou manje, nou pa gen lajan, nou pa gen kay pou nou rete. Di yon mo pou nou papa Leta. Se granmesi dam nan, kòmsi m pako konn non l byen, se li menm ki vin met tèt ansanm avèk nou la pou l wè kisa l a fè, men nou poko konnen kòman l ap fè paske nou anpil. Nou anpil madam Jina, nou anpil nan devan nan la. Nou di yon mo papa Leta pou w wè, voye je gade nou paske nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm dòmi, nou gen pwoblèm lajan, nou pa ka manje, nou pa ka, e dlo sèlman nou jwenn. Voye je sou nou, pwoteje nou, voye je, di yon mo. Mèsi, mèsi. E nou te kapab pran tout moun ki nan sit la, men se yon echantiyon, nou pa ka pran tout moun. E mwen menm n ap pale, m santi manmi ap pale, li fè kò m fremi. Paske sitiyasyon an, li touche tout moun. E nou chak ki la, nou se yon grenn viktim nan sa ki ap pase a. E nou konnen ke y ap tande vwa nou, e vwa nou ap rive kote pou l rive a, e ap pèmèt ke gen yon bagay ki chanje. E mwen gade tout sa ke nou mande yo, se menm bagay ke nou mande, sa vle di revandikasyon yo menm, se menm bagay tout moun ap mande, se sekirite, se lapè, e se yon dwa ke n genyen pou n kapab chèche sa. N ap pran twazyèm poz nou pou n kapab retounen avèk timoun yo. Pour vous qui êtes à la recherche d'un vrai bien-être, désormais, je vous propose DGD Salon du Bien-être. Là, vous trouverez les services que voici. Psychothérapie, physiothérapie, soins corporels de la tête aux pieds, lavage cheveux, facial, onglerie, massage, relaxant thérapeutique, suédois, pierre chaude, madérothérapie, aromathérapie, relooking, thérapie nutritionnelle. À DGD Salon du Bien-être, le modelage de votre prestance est assuré. Pour information, appelez au 40 69 46 32, 37 50 34 83. Email dgdmultiservice@gmail.com. La vie. Dans la cité. La paix. Dans la cité. L'amour. Dans la cité. Nou te mande lavi dans la cité, nou te mande timoun yo, nou te mande moun ki nan kan yo, mwen pote yo pou nou. Donk chita pou nou tande e n ap kontinye tande, n ap kontinye gade moun yo ki ap pale, k ap pale de pwòp sitiyasyon yo. E se pa moun ki mete pawòl nan bouch yo, nou wè yo, se nan sit lan. E sa k fè m te ka fè yo deplase al jwenn mwen, yo t ap vini. Oke, men mwen te vle vin jwenn yo pito kote yo ye, nan legliz kote yo ye a. M di sa deja, m p ap di kote yo ye pou pwòp sekirite pa yo, men mwen vle nou wè ke mwen egzakteman nan espas la, ke nou pral gen chans tou pou nou gade, pou nou wè kan, menm si nou pa wè tout bagay, men omwen n ap ban nou yon ti pati nan espas kote yo ye a, pou nou wè de sa ke n ap pale nou, paske anndan site a menm, se sa ke n ap chèche, n ap chèche vrèman moun yo kote yo ye, vrè pwoblèm yo, e pou solisyon yo soti pou yo, pou solisyon soti de anba pou yo monte de ba zan wo, pou yo kapab eksprime vrèman pwoblèm ke yo genyen an e pou yo kapab jwenn solisyon ki adapte avèk yo. Mwen te di nou m ap tounen avèk timoun yo pou nou vin pale avèk yo, paske talè a nou te tande anpil granmoun ki pale, pou kantite moun ki genyen la, se 496, 17 fanmi. Si nou ta pran bay 497 fanmi sa pale, san konte gen 2, 3, 4, 5, 6 timoun, nou pa t ap fini. Sa fè nou pran echantiyon. Nou pral gen kèk timoun avèk nou, pami timoun yo la ki ap pale, pou eksprime yo, pou di kijan yo santi yo anndan kan an e kòman y ap viv anndan kan an. Èske se konsa yo t ap viv deja? Kisa sa ye? E les femmes d'abord, bon m gade, m ap pran yon fi, yon gason? Ok. Kòman w rele? Ou pral di nou kòman w rele. M ap chwazi nenpòt moun la. Kòman w rele epi di e kisa w ap fè la, depi konbyen tan w la? Mwen menm mwen rele Max. Mwen la depi an septanm 2023. M ap di mèsi a leta, mèsi a bandi yo, paske se yo ki fè m la. Fon ti tann. Depi ou di ou la depi an septanm 2023, ok. Kisa ki mennen w la, kòman w fè rive ou twouve w anndan legliz lan? Mwen, se bandi yo ki fè m la paske kot m te rete meyè, bandi yo kouri dèyè m, kounye a m oblije vin la. Timoun yo ap kontinye eksprime yo sou jan ke y ap viv, e jan m te di nou an, nou pa ka pran tout timoun yo pou pale, men nou gen yon bèl demwazèl la ki pral pale nou avèk nou. Kòman w rele? Non pa m se Alexandra Elita, e mwen la depi an janvye 2023, bandi yo ki te mete m deyò. Peyi a pa gen yon lidè, s on bann a ganman san manman. Yo touye, yo rache, yo vòlè tout sa nou gen. Se pou n mete lonè anba pye yo. Si n gen yon lidè, se Madam Gina. Se pou n mete lonè anba pye nou. Yo vòlè tout sa n genyen, yo bat nou, yo mete n deyò. Pa gen pèsòn ki ka ede nou. Pou Leta peyi nou kanpe, pou yo fè yo konn sa t gen nan peyi a. Paske nou pa viv byen menm kote nou ye a. Nou pa santi n alèz. Nou pa santi n alèz menm. Lè w di w pa santi w alèz la, kisa ou santi, kisa, ki pwoblèm ki pase ki fè w di w pa santi w alèz? Paske lè nou lakay nou, nou pi byen viv. Men lè nou wè n ka on moun, lapli ap tonbe, n ap mouye, n ap pran imilyasyon. Sa pa bon. Ok. Kisa ki mennen, ki sitiyasyon ki mennen nou la? Sitiyasyon ki mennen nou la. Nou te rete nan yon zòn, bandi vin arive pran zòn nan, zòn nan vin pa bon. Y ap tire, yo pa epanye ni timoun ni granmoun. Sa yo jwenn nan, yo fè yon fen avè l. Ok. E lè nou t ap vini la, èske se mennen yo te mennen nou oubyen se jis paran nou te vin avè nou? Epi kot manman w, kot papa w? Manman m la, papa m pa la. E mennen, papa m pa isit la, l andeyò. E mennen yo mennen nou la, nou just mande enfòmasyon, kounye a yo esplike nou kote a, nou di nou pa konn kote a, yo mennen nou la. E paske kay nou te brile oubyen se zòn nan yo te pran? Zòn nan yo te pran, pou jiskaprezan n pa konn si kay yo te boule. Ok. Depi lò nou pa janm tounen kote nou te sòti ankò? Non. Ok. Donk lè nou la, èske nou manje? Èske n al lekòl? Kòman sa ye? Wi nou manje wi men pa tout tan. On lè konsa sa n jwenn nou manje. Wi n al lekòl paske sit lan genyen lekòl. Yo fè lekòl nan sit lan pou nou kòrèkteman, nou jwenn pwofesè, kòman sa ye? Wi nou jwenn pwofesè wi. E ou menm, kisa w ap mande, kisa w ta renmen? Paske son, e yo di timoun jodi, granmoun demen. Si se ou k te yon dirijan jodi an, kisa w t ap fè pou rezoud pwoblèm ensekirite, moun ap kouri monte, kouri desann? Si se mwen ki te yon dirijan peyi an, mwen t ap mache pran bandi yo grenn pa grenn pou yo te ka, pou m te ka ranje peyi a, pou timoun yo al lekòl, pou yo tounen nan zòn yo. Ok, lè w di w t ap mache pran yo grenn pa grenn, sa vle di kisa? Pou te voye yo lekòl? Non, m t ap mache tankou la. Si m wè m ka kenbe yo, m fèmen yo yon kote, m pran zam nan nan men yo, m jete yo, epi pou m pale avè yo. Antouka, mennen koulèv la lekòl se youn, fè l chita se de. Mèsi paske ou eksprime w e nou wè ke w t ap pale avèk kè w paske e sitiyasyon an jan li rive sou ou. Nou pral pase avèk yon lòt timoun, yon gason fwa sa. E kòman w rele? Ban bay misye anvan, ba l anvan. Non pa m se Charles Sterlick Nelson. Pale pi fò. Non pa m se Charles Sterlick Nelson. Ok, sa w ap fè nan espas sa, èske, paske mwen, se yon legliz li ye, li pa yon mezon abitab, sa w ap fè la, kòman w fè rive la? Bandi mete, bandi kouri dèyè nou lakay nou, kounye a nou vin nan sit la. E lè nou te vini nan sit la, èske se yon moun ki te montre nou oubyen se jis vini nou te vini konsa epi nou rive la? Nou te mande kèlke grenn enfòmasyon. Ok. Epi yo mennen nou la. Kòman nou viv anndan sit la? Nou pa viv alèz paske lè lapli tonbe nou gen moun ki mouye, nou pa jwenn kote pou nou dòmi. E manje, kòman nou manje? Gras a madam Gina ki voye manje pou nou. Apre sa, lè, bon, madam Gina pa gen manje tout tan pou l ban nou, pa vre? Donk, lè nou pa jwenn manje, kisa nou fè? Nou rete grangou. Ok, bon sa e se pa yon sitiyasyon ke nou ta twò rete sou li, paske e nou konnen jan manje difisil anndan peyi a, menm moun ki ap travay manje difisil pou li, vwa dè moun ki pap travay, ki pap fè anyen, e ki nan yon espas pou kont yo, e se e nou pale avèk plizyè nan granmoun yo ki di nou ke yo viv an kominote, yo lè youn genyen, youn pataje avèk lòt. Donk se yon bon mwayen pou yo kap eksprime lanmou yo, men nou santi ke ça ne va pas. E lekòl, èske w al lekòl? Yo fè lekòl nan sit la pou nou. Ok, yo fè lekòl nan sit la pou yo, m panse nou tande. N ap pase avèk yon lòt timoun ki pral di nou non l epi kòman sa ye pou li. Non pa m se Charlestin Marckenly. Mwen abite Castro, bon chans bandi te mete m deyò. M te rete Dèlma 33, bon chans bandi kouri dèyè m, m te mande kèk enfòmasyon pou yo mennen m la. Kòman nou viv anndan espas la? Paske m ap gade si tout enfòmasyon yo, si nou tout viv menm jan, paske tout moun gen dwa pa viv sa k ap pase a menm jan. Bon chans, m te gen chans, m te gentan rive la, sa fè m pa t pèdi lavi m. Men manman m te mouri, men papa m, papa m la. Bon chans, mwen, bon chans m al lekòl, men gen lekòl anndan sit la. Men se kèk enfòmasyon, sa fè m reviv toujou gras a madam Gina ki sove lavi m. Ok, e mwen vrèman kontan pou m kapab pale avèk nou aprè midi a. Nou rete yon dènye timoun ki vle pale. W ap pale? Humm ok e ou pral di nou non w, ou pral di nou non e ou pral di kisa ki mennen w la, kòman w fè la. Humm ou pap pale ankò? Ok ok donk m panse ke nou e nou ap kanpe la avèk timoun yo, nou pral pran yon lòt poz epi pou n kapab wè de twa lòt e adilt ki vle pale e ki genyen de bagay byen espesifik pou yo eksprime, gen moun ki e pèdi yon pye oubyen ki genyen de bagay ki boule eksetera, ki te vle eksprime ke n ap kite yon ti moman pou yo kapab eksprime, eksprime yo. Donk e timoun yo, kisa n ap di? Èske nou vle yon bagay byen espesifik avan nou ale? N ap mande sekirite. Ki lòt bagay n ap mande ankò? Hein? Kisa n ap mande? Si madam Jina te ka alatèt peyi a, li t ap bon pou nou, paske bagay yo t ap on lòt jan, nou pa t ap pèdi lavi nou mal konsa. Èske nou gon lòt bagay espesifik t ap mande timoun? Hein? M pa rive sou ou, kisa w ap mande? M ta renmen pou yo chanje peyi a. Kisa w ap mande? Kisa w ap mande? Ou p ap mande anyen? Nou pa vle anyen? Hein? N ap mande lapè epi viv madam Gina. Ok Nou te kontan pou n te kapab avèk timoun yo e nou t ap mande yo, nou mennen yo pou nou anndan site a. Que vive la vie! Dans la cité! Vive l'amour! Dans la cité! Vive la paix! Dans la cité! Aprè lè n te. fin mande pwopozisyon sijè pou n te trete semèn sa nan Lavi dans la cité, nou te jwenn anpil pwopozisyon sou jan moun yo ap viv nan sit yo. E jodi an la, Lavi dans la cité antre anndan yon sit, nou pral gade ansanm, nou pral vizite ansanm pou n wè jan moun yo ap viv, yo pral pale pou kont yo, timoun tankou granmoun, nou pral wè reyaksyon yo, nou pral wè mod de vi yo, epi nou pral gade, n ap jije ansanm, n ap gade ansanm. Pandan m ap vizite espas la, m ap gade m wè tout kò w brile. Èske w ka esplike sa k pase w ki fè ke w brile an, kòman, epi kisa w ap fè la? Bon, mwen se Marie Sainte Caris. Se pandan ke mwen t ap sove kèlke de grenn bagay, epi kay lan pran dife epi menm kote a, mwen tou brile an menm tan an tou. Ok, se pandan w t ap kouri kay la brile a oubyen kòman sa? Pandan m t ap kouri epi kay la pran dife, m t ap kouri dèyè nou epi kay la pran dife. Nan ki zòn? Zòn Onavil. Mwen menm non pa mwen se Jacqueline Jean Baptiste. Mwen gen 2 zan depi m vin la pase m te abite Kanaran. Pandan se tan evènman vin pase m pa t la, m t al legliz, lè m parèt epi m jwenn bagay la, m te gen 3 pitit, 3 timoun yo, vwazinay kouri avè yo pou mwen anojou. Yon sèl mwen konn kote yo ye, youn al Okap, youn tonbe Jeremi, youn tonbe 95, tifi a 95 pase m konn kote l ye, lòt yo mwen pa konn kote yo ye. La m dòmi, la m dòmi, sou sa yo, wi sou sa yo m dòmi. M ranje yo, m ranje yo, m mete moso sak sou yo, m kouche. Wi, wi chak jou e konsa. Non, timoun yo te kouri, yo nan men moun, yo rete a moun. Sèl mwen menm avèk yon lòt fanmi ankò ki la. Lè sa yo bat mwen anpil, yo bat mwen nan tèt, yo bat mwen nan lestomak, nan vant bagay. Men m pa t panse si bagay la t ap fè yon efè nan mwen. Dezan m kouri vin la ankò, m tonbe sou mach anba, m tonbe nan legliz la. Epi san an vin pete sou mwen dèle dezan m ap soufri la. Kouche la, se moun k ap fè twalèt deba m, k ap fè tout bagay pou mwen. Men gras a madam Gina ki te bay manje, m te jwenn ti manje, gen pafwa menm si m pa ka al pran l, yo kwit li, yo ban mwen ti kal, paske gen pafwa gen bagay anba mwen pa ka ale, m kouche la, m pa janm leve. Maladi a ap fè m mal, tout kote m mande ba kòb pou m ta ale, yo di m se operasyon. Operasyon an chè, m pa ka opere. M pase plizyè kote, m pa ka opere. Yè m sot kay doktè, doktè a di m konsa maladi a la twò lontan, mwen p ap kapab opere, gon yon lè m te rive pou m opere, se Mibalè pou m ale. Men mwen menm, mwen pa gen èd, m pa gen manman, m pa gen papa. 3 timoun yo pa gen papa, se mwen menm sèl a Bondye k ap viv. M bezwen pou leta peyi a fè yon bagay pou mwen pou yo ede m, tankou yon vèv ki gen timoun yo piti, yo pa gran pou yo ta ede mwen, ak moun yo rete yo pa al lekòl. M gen youn ki gen 19 an li pa al lekòl, a moun li rete. Nou avèk Arismèn ki se manm CONADEB ki se yon òganizasyon fanm ki nan sit lan la ke nou rankontre, ke n ap fè yon ti pale ansanm avèk li. Paske nou konnen lavi dan la site, li pote moun yo ban nou ke n te mande e nou pote yo ban nou kote yo ye egzakteman, paske sa ki lavi dan la site a. E fè nou fè yon ti pale de ou menm, madam Arismèn. Bon, mwen menm, sa. Pale pi fò. Mwen menm, se yon moun kòmsi se Kanaran m te rete, yo kouri dèyè nou. Kounye a nou vin bandi pa bò isi. Men vini nou vini an, bon, se pa nou ki te vini ak pwòp tèt nou. Nou gen yon moun ki mennen nou, men moun ki mennen nou an, reskonsab la ouvè baryè pou nou, li pran nou. Men se le moman n ap viv tou, e pa nou pa viv avèk yon vrèman yon sante, nou pa viv avèk yon kòmsi yon kè kontan, n ap toujou ap viv avèk yon estrès, yon chagren. A se jan n ap viv la, nou pa viv byen menm. Lapli, lè lapli tonbe, nan dlo nou dòmi, nou leve nan dlo. Nou kouche sou katon, lè katon, lè nan maten se ouvè pou nou ouvè tankou rad. Ase nou pa viv byen, pinèz ap devore nou, marengwen, pousyè, solèy, seren. Tout pou nou, van pou nou. Kounye a, n ap viv trè mal. E manje nou pa fasil. Byennere nou jwenn avèk Kwa Wouj ki pot dlo bwè pou nou. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm dlo. Nou pa gen pwoblèm benyen. Men kanta pou pwoblèm manje a nou genyen l. Nou pa viv byen menm ditou ditou. E paske n ap viv an fanmi, lè yo fè yon bagay, nou viv an fanmi, youn pataje ansanm avèk lòt. Men vi a pa bon pou nou ditou, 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 ditou. Ok, m wè e nou di nou 497 fanmi. Kounye a la e konbyen, kòman nou fè pou nou e fè bezwen fizyolojik nou, pipi, twalèt, eksetera? Kòman sa pase bò isi a? Nou gen twalèt gras a Dye. Wi, m fè twalèt pou nou. Ok, nou gen twalèt, ok. E an se ki a trè avèk manje, nou di bon e nou pataje antre nou sa nou genyen. Èske nou rive youn konn lòt anndan sit lan? E an tèm de sekirite, kòman sa ye pou nou? Paske nou ap gade eta yo, m panse ke. E nou pral wè e kòman sa ye, se pa kòmsi gon on kay nou rete vrèman, se dan dè tant ke nou fè pou kont nou. Donk, kòman nou viv moman an? Bon, viv moman trè difisil. Viv moman difisil anpil paske rezon, nou menm ki la, kòmsi m ta di w se yon sèl tant nou genyen, nou yon pakèt ki ladan, nou anpil ki ladan, paske nou se yon pakèt tèt ansanm. N ap viv nan tant lan. Men nou pa gen moun ki gen yon tant pèsonèl. Lòt moun gen, men nou menm nou pa gen tant pèsonèl. Men yon sèl tant pou nou tout nèt. E nou anpil ki nan tant lan. M sot Kwadèboukè depi 2 zan, nou la n ap viv la nan kan an la. Nou pa gen rele, nou pa gen reponn. Gen defwa lè lapli tonbe, dlo a antre anndan nou, se la m ap viv. M gen 4 pitit. M gen 4 pitit, se la m ap viv, tout bagay, gen defwa bèt ap manje nou manyigwen, nou pran, nou rete la, nou pa gen lòt kote pou nou fè. M mande pou leta peyi a ta fè yon bagay pou nou, si l ta fè yon bagay pou nou depi gwo, menm yon bokit dlo lè n ap leve se sou lesyèl la la pou nou moute, pou nou desann leve bonè. Gen defwa mwen m pa ka moute l, se si m pa gen yon pitit pou al pran a 5 è a la, bagay yo tèlman di pou nou. Fè leta di yon mo pou nou, wè si jan bagay yo ye a, si Bondye te ka chanje sa pou nou, nou t ap kontan anpil, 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 anpil. Mèsi pou vizit sa, paske pa fasil yo moute anlè a la lè moun yo vini. M kontan anpil, m kontan. M kontan mwen m konn se moun Beyatris, m kontan anpil, anpil, anpil. Ok, Béatrice? Wi. E nou avèk Béatrice la e ki pral pale, eksplike moun yo, di moun yo kòman w ap viv. Ah, n ap viv mal anpil, men kote nou dòmi, dlo anvayi nou, nou pa gen rele, nou pa gen reponn. Men kote nou dòmi. Men kote nou dòmi, dlo anvayi nou, nou pa gen rele, nou pa gen reponn. Men wè men dlo. M pa kapab men dlo. E dlo. Sa ki anlè li kabann ou an? Sa, wi, e la. E ba yo te ba nou, nou te mete yo la pou nou dòmi. Nou pa kapab, depi lòt jou la lapli ap tonbe, se kanpe m kanpe m ap pare lapli. M ap met dlo deyò. M pa konn sa pou m fè. Mwen, m ap di a leta peyi a pou nou ba nou sekirite, pou nou fè nou tounen lakay nou. E pa bon nou bon la konsa, e pa bon nou bon. Nan ki zòn ou sòti? Nou sòti Kanaran 3. Kanaran 3 m sòti. E sa m ta mande leta peyi a pou l ba nou sekirite, pou l fè nou tounen lakay nou, pou nou viv anpè, e pa byen nou byen. Nou rete chak tan pou nou jwenn de grenn bagay pou nou manje anba mizè. Kote nou prale? Ki kote n ap fè? E sèl sa m mande leta peyi a, sekirite, e kòman rele sa pou l ba nou, pou nou retounen lakay nou, pou yo pa boule kay nou, pou yo pa kraze kay nou. E sa m mande leta peyi. Mèsi Midjina anpil, mèsi a konpayi yo k avè l la, paske lari a tou pa bon, malgre sa yo riske vi yo pou yo vini, pou yo vin gen kontwòl kote kòman n ap viv. Nou di mèsi anpil. Nou di yo mèsi paske nou pa konnen nou gen leta pou byen di w se yo menm ki leta, nou konn kòman nou dòmi, kòman nou leve, ki konn kote n ap viv, ki chèche konn kòman n ap viv. Enben nou di Bondye mèsi anpil pou sa, pou Bondye toujou kache yo, pwoteje nou, paske yo toujou lè yo gen yon bagay yo pataje l avè nou, yo chonje nou la e yo toujou fè kichòy pou nou. Nou di mèsi anpil lèske nou nan lari a, ke Bondye kache nou. Ke Bondye kouvri nou, ke Bondye pwoteje lavi nou. Ke Bondye avè. Medam, èske nou tande pale de gam pwodui ijyenik DGD? Se yon gam pwodui kalite ki fèt avèk koton. Li genyen sèvyèt ijyenik, papye ijyenik epi daypè pou tout laj jiska 36 mwa. Pwodui DGD yo se solisyon pou fanm avèk ti bebe. Sonje, pake pwodui DGD yo gen plis nan yo pase tout mak ki sou mache a. Magazen DGD chita kò l nan la Caféière, Dèlma 83. E lè w pase la, gade, ou tou jwenn stidyo bote, restoran, entènèt epi kouran 24 sou 24 pou kliyan yo. Kontakte DGD pou vin pran sèvis avèk machandiz pa w yo an gwo nan 38 82 40 27 oubyen 40 69 46 32. Medam, chwazi DGD tande, se Tafa ki di nou sa.